M ap di bonswa oubyen bonjou, sa depan de nan ki peyi w ap tande m. Non pa m se Fritson Pierre, mwen se PDG Linio Production. Rezon ki fè m vin fè ti koze sa avè nou la, se pa rapò jan kowonaviris ap domine lemond. Mezanmi, se pa yon jwèt. Pi gwo enkyetid mwen se pa pou mwen menm, paske mwen menm m ap viv o Brezil, plizoumwen pa gen anpil dega ki fèt pou jiskaprezan o Brezil. Pa gen anpil dega, men pi gwo enkyetid mwen se pou Ayiti. Paske, imajine mezanmi, Ayiti pa gen lopital, pa gen estrikti, pa gen anyen. E si yon moun gen yon maladi Ayiti, ou pa konn ki kote pou kouri ale, ou pa gen yon lopital ki espesyalize pou sa, pa gen okenn estrikti. Se sa k fè ke m ap dòmi, m pa alèz vrèman pa rapò jan m konnen reyalite peyi m ye. Paske m se yon jèn ayisyen, mwen renmen peyi m anpil. Paske se la tout fanmi m ap viv tou. Pa gen, nou konnen reyalite Ayiti an. So, Ayisyen yo, m priye nou an gras moun k ap viv Ayiti yo. Nou pa sòti, nou fè pridans, ret lakay nou pou pwoteje zanmi nou, fanmi nou, nou ret lakay nou. Paske maladi a pa yon jwèt. Si yon gwo peyi tankou Itali ap fè tout dega sa a an Itali, l ap fè l Lafrans, li fè l Etazini, m pa bezwen di nou pou nou menm ki Ayiti. Paske Ayiti nou pa gen okenn estrikti, nou pa gen anyen. Nou fè anpil pridans. Mwen menm kote m ap viv o Brezil nan moman la, depi jedi, tout m pa al travay, tout travay fèmen, lekòl, tout bagay pa fonksyone nan peyi a. Tout moun ret lakay ou. Se yon kesyon de ret lakay ou pou jiska 7 jou. Apre 7 jou an, si bagay yo kontinye ap jan yo ye a la, yo pral kanpe peyi a pou on mwa oubyen 40 jou. Se sa ke otorite yo prevwa. Alò, si yon peyi tankou Brezil, Etazini, tout lòt peyi yo ap fè l, men Ayisyen yo, moun k ap viv Ayiti yo, cheri m yo, fè m plezi an, ret lakay nou, paske kowonaviris pa yon jwèt. Li pa yon jwèt pou jiskaprezan n ap pale a la, li pa gen yon moun ki jwenn yon, kòman m kapab di sa, yon solisyon, yon tretman pou li vre. Vrè solisyon an, se swiv konsiy yo, fè ijyèn, lave men nou, e pa sòti, ou konprann sa m di nou an, evite kontak moun ak moun, kote k gen anpil moun, nou pa rete kote k gen anpil moun, nou ret lakay nou pou pwoteje fanmi nou avèk zanmi nou. Se sa ki koz tou, e tout bagay kanpe, tout travay kanpe. Mwen menm pandan m ap di sa la, nou gen yon feyton ki an kou la, ki se Move Chwa. Aktyèlman, nimewo 3 ta sipoze sòti depi yè, men pa rapò avèk pwoblèm sa, aktè yo pa ka pran lari pou y al pran sèn. Alò, tout bagay oblije kanpe nan moman an. M pa konn pou kilè, m pa ka di nou kilè n ap jwenn Move Chwa nimewo 3. M pa ka di nou, m pa ka garanti nou sa paske se nou pou pwoteje youn lòt. Fòk nou pwoteje aktè yo, fòk nou pwoteje aktris yo paske yo menm yo pa ka sòti ap riske vi yo. Èske nou konprann? Alò, m panse ke nan semèn k ap vini yo, so, m panse ke Bondye ap fè otorite yo jwenn yon solisyon avèk kowonaviris la, yon fason ke pou tout bagay ka repran aktivite yo. Paske sa pral vin koz yon kriz mondyal. M garanti nou sa pral gen yon kriz. Paske la tout bagay sanse kanpe. Franchman bagay sa bay tèt fè mal. Alò m ap tou pwofite, m ap tou pwofite remèsye chak grenn moun ki toujou ap sipòte Linyon Pwodiksyon. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl Linyon Pwodiksyon an, silvouplè pase abòne avèk chanèl la. M pwomèt ou ke ou p ap regrèt ke Linyon Pwodiksyon ap travay di pou kapab pote satisfaksyon pou nou. Pase abòne avèk chanèl la, pase wè nou, kite yon like pou nou, sa ap ede nou anpil, kite yon grenn kòmantè pou nou, sa ap ede nou anpil. Alò, m pap janm sispann remèsye fanatik yo, san nou pa tap gen Mayson, san nou pa gen Linyon Pwodiksyon. Alò, nou fèt ap demare, men pa rapò love ke nou gentan jwenn nan men fanatik yo, sa banm anpil anvi, sa banm anpil devouman pou m kontinye travay. Alò, m ap salye kèlke fanatik ki toujou kite yon kòmantè pou nou, ki toujou ap sipòte nou an prive oubyen an piblik, ki toujou ap sipòte nou. Alò, si m pa ta fè sa, m p ap santi m alèz. Paske jan ke nou menm nou ban m love la, mwen menm m dwe nou love la tou. E pi gwo love m kapab ba nou, se satisfè nou. Se travay pi di pou m kapab satisfè nou. Alò, mwen vle salye Lumane Cadet, ki toujou ap sipòte Linyon Pwodiksyon, Fegens Charitable, Vilma Delus, nou gen Rigueur Siren, zanmi pa m, anpil respè pou ou. Nou gen Mimose Farah, Farah chérie, m konnen w fè anpil jalouzi wi. Ou nan kè Linio Production ok. Nou gen Farah, nou gen Jimmy Celestin, Jimmy Celestin anpil respè. Nou gen Robinson Robert, Robinson Robert anpil love pou ou freo, kontinye travay. Nou gen Marcia dos Santos, nou gen Jefferson, nou gen Volmir Cherival, nou genyen Jean Steve ki toujou ap sipòte Linio Production, nou gen René Alexandre, nou gen Dironald Delpeus, nou gen Lovemia Jean Pierre, nou gen Shell Love, nou gen Gilles Gesnald, nou gen Joseph Hernant ki toujou kite yon grenn kòmantè pou nou, ki toujou kite yon like pou nou, anpil respè. Nou genyen toujou Pawòl Vivan, Pawòl Vivan toujou ap sipòte Linio Production, kenbe la zanmim, nou kontinye pataje videyo yo konsa Linio Production ap gen plis angouman poul travay. Nou genyen toujou, nou gen Job Alexandre, anpil respè pou ou. Nou gen Samantha Charles, anpil respè ki toujou ap sipòte Linio Production. Nou gen Sejourné, Alò, Sejourné, se non sa m gen tou kout, men ki toujou kòmante videyo nou, ki toujou kite yon like pou nou, ki toujou sipòte nou. Alò, Sejourné respè pou ou. Nou genyen toujou Aldo Falabre, ki toujou sipòte nou. Nou genyen Kerby, depi Ayiti. Kerby, respè pou ou cheri. Nou gen Darline, ki toujou ap sipòte Linio Production. Nou gen Amanda Fils, nou gen Daniel Tilis. Daniel Tilis, ou nan kè Linio Production. Daniel Tilis ki se editè Linio Production, ki toujou fè montaj videyo pou Linio Production. Ok. Nou gen Jos Garcia, nou gen Jos Garcia, anpil respè pou ou. Nou gen Guy Pierre, ki toujou ap sipòte Linio Production. Nou gen Louinise Louidor ki toujou ap sipòte Linio Production. Nou gen Jean Lesly Maxil ki toujou ap sipòte nou. Nou gen toujou Isanova, Isanova ki toujou kite yon grenn kòmantè pou nou. Anpil respè zanmi m. Nou gen Claude Thelusma ki toujou ap sipòte Linio Production. Claude, respè zanmi m. Nou gen Sony Dorcius, Sony Dorcius, ansyen kondisip mwen. Respè. Nou gen toujou, nou gen James Premier, James Premier depi Guyane Anglaise, le français, sa gen la James, anpil respè pou ou. Nou gen Magdala Degan depi Ayiti, anpil respè Magdala ki toujou ap sipòte Linio Production. Nou gen Jean Sebrala, m pa konnen non sa, èske se yon pòtigè oubyen espanyòl? Alò, si se an fransè m ap di Jean Brela, Jean Brera, men m plis kwè sa se yon non espanyòl li ye oubyen yon non pòtigè, sa fè m kapab di Cablela. Alò, moun nan, so, eskize m, m pa konnen èske vrèman se yon ayisyen oubyen èske se yon etranje, men ki toujou sipòte nou, anpil respè. Nou gen Jean René Fleurismont ki toujou sipòte Linio Production. Nou gen Widna, Widna baz pa m, afè pa m. Nou gen Arons, frè pa m, zanmi pa m, anpil respè pou ou. Nou gen Fabienne Nerisson ki toujou ap voye Linio Production moute, anpil respè Fabienne, Fabienne Nerisson, grand sè m cheri, anpil respè pou ou. Nou gen Tenèv, Tenèv toujou sipòte Linio Production. Nou gen Wisler ki toujou prive nou, ki toujou, waw Wisler anpil respè pou ou zanmi m. Nou gen, bon, anfèt, m pap kapab di tout non yo paske li difisil pou m ta jwenn tout non yo, ou konprann sa m di la. Men alò, m panse ke yon moun ki pa tande non, pa fè jalou, ou nan kè m, ou nan kè Linio Production, anpil respè pou nou. E jan ke m toujou di l la, ou menm ki poko abòne avèk chanèl Linio Production an, pase abòne avèk chanèl la. E si w pa konn kòman pou w abòne, m ap eksplike w. Lè w ap gade videyo Linio Production, lè w al sou chanèl la, ou monte sou chanèl YouTube nou an, ki se Linio Production, pandan w ap gad videyo a, pa anba videyo a sou bò dwat, w ap wè yon ekriti an wouj ki make subscribe oubyen abòne oubyen enskripto, sa depan de nan ki lang telefòn ou an ye a, w ap tape dwèt ou sou li. Otomatikman w tape dwèt ou sou li, w ap wè yon ti klòch ki parèt, epi w ap tape dwèt ou sou ti klòch la, epi w ap mete l sou tout. Lè w mete l sou tout, a chak videyo ke nou lage, w ap premye moun ki gen. YouTube ap voye notifikasyon an pou ou dirèk, lè konsa w ap tou premye moun ki gen videyo a. Alò, mwen konte sou nou ke nou pral abòne avèk chanèl la, yon fason ke pou nou kapab ede Linio Production avanse. E mwen menm tou, m ap fè tout mwayen posib, m ap bay tout sa k nan mwen menm pou m kapab fè kè nou kontan. Alò, E m swete nou bon kouraj pa rapò jan kowonaviris ap domine mond lan. M swete nou bon kouraj. Rete lakay nou. M renmen nou anpil fanatik yo. M pa ta swete pou yon grenn cheve nan tèt nou rache. Paske chak grenn nan nou enpòtan pou mwen anpil. Se sa k fè ke m pran desizyon pou m te vin fè ti pale sa avè nou la. Ret lakay nou, evite kontak moun ak moun pou nou kapab jere tèt nou. Fè sa pou mwen, ret lakay nou, paske kowonaviris li pa yon jwèt, jiskaprezan yo poko jwenn solisyon pou nou, e pou li, alò nou fè pridans, dakò, nou fè pridans. Moun Ayiti yo, m toujou priye pou nou, m toujou priye pou nou ak tout kè m, paske m konn tray nou, m konn sa n ap sibi Ayiti. Si de seri de gran peyi ap frape pa kowonaviris, pa ka jwenn yon solisyon, se pa nou menm ki Ayiti ki pa gen lopital, ki pa gen anyen. Alò, fè m plezi, nou ret lakay nou. Nou ret lakay nou, nou pa sòti, fè pridans. Swiv konsèy yo, toujou lave men nou. Alò, n ap wè ankò nan yon pwochen videyo. Aplis.